Depi maten m avèk yon tèt fè mal. M pa konn sa k dwe ban m tèt fè mal sa non. Tèt la tèlman ap fè m mal, tèt la pran m atwòs. Depi maten tèt la ap fè m mal. M bwè konprime, tèt la pa pase. M pa t ap panse avèk anyen, m pa gen anyen k deranje m. M pa konn sa k ban m tèt fè mal sa non. Pou Jezi. Oh, pa non. Kòman w ye, Dole? M pa pli mal non, men yon ti ji m te pot pou ou wi. Oh, mèsi anpil wi, mèsi anpil. Pa di ou pa anfòm, sa w genyen? Ah, Dole, depi m maten, m avèk yon tèt fè mal. Tèt fè mal la ap sakaje m anpil, anpil, anpil. Depi m maten m ap soufri avèk tèt fè mal la. Aprè sa, di m non, kòman w ye? M pa ka anfòm. Kòman aktivite yo ye? Sa w gen ou pa ka anfòm nan? Èske w wè l bon? Ou gen nimewo telefòn mwen e w konnen m toujou la pou ou. Se vre m konnen sa Dole. Men si w gen aktivite w ap fè, se pa tout sa m gen pou aprann pou m aprann bèk ou. Nòmalman, ou panse aktivite a pi enpòtan pase w? Oh! Wouyy! Men m ri m ri Dole, tèt la fè m mal. Èske w on zen? Èske w on pwoblèm? Men tout pwoblèm sa yo, poukisa ou chache yo bay tèt ou? E pandansetan, ou konnen si toutfwa ou te gentan di m sa, m ta gentan pote yon konprime pou ou, m te ka gentan fè yon bagay pou ou. Epi tou pou m byen di w Dole, m bwè konprime, li pa fè anyen mwen. M vide dlo sou tèt mwen, li pa fè anyen mwen. Oh, kijan tèt fè mal, kijan de tèt fè mal, tèt fè mal sa ye? M pa konn si se chalè a, m pa konnen, m pa konnen. Tout yè m byen pwòp, m pa konnen non. Ah, bon sa m ta dwe fè la? Fò m ta fè yon bagay kanmenm wi. M ap vini. M pral achte konprime pou ou, oke? Bon m di w m bwè konprime deja, Dole. Ki konprime ou te bwè? Ouf, on diclofenac m te bwè. Pa enkyete w. Gen ki pi efikas ke sa toujou. M ap vini. Sa pa bezwen, sa pa tèlman enpòtan, Dole. Èske w gentan manje? Wi, m manje. Oh. Bondye, sa banm pwoblèm anpil wi. Paske m pa ka wè zanmi m nan nan eta sa. Chak fwa m malad, m pa santi m byen. M santi tout anndan m ap manje m. Wi Do, se pa mwen menm ki ta renmen malad. Tout yè m pa t byen pwòp. Tout yè m te byen pwòp wi. M te nan tout aktivite. Men maten Si m te gentan konnen w te malad, se pa nan lè sa m t ap vin la. M t ap gentan vin pi bonè toujou. M konn sa, m konnen w t ap gentan rive la si m te rele w m te di w sa. Men w konnen tèt mwen k ap fè m mal la, m pa tèlman enterese pou m te rele w. Daprè ou menm, ou panse yon tèt, si w gen yon tèt fè mal ou rele m, sa ap deranje m? M pa konnen, m pa di l ap deranje w non, men se pa Fanou, m vle toujou la. Èske w m pral fè w kite aktivite w pou kouri vin pou tèt ou fè m fè mal? Wè la, se kòmsi se mwen k zanmi w, ou pa zanmi m vre. Ou pa zanmi m, paske imajine w, si toutfwa w gen yon bagay m sipoze konnen l, paske m vle toujou la pou w, m pa vle ankenn pwoblèm rive w, menm yon tèt, menm tèt fè mal w ap di a, menm zong ou non m pa vle koupe. Kounye a la imajine w gen yon tèt fè mal, yon bagay k ap fè w mal, ou panse m alèz? Ah, pa enkyete w, m ap vini, m ap vini kounye a, ok? Pa gen pwoblèm. Men m fin bwè konprime a Dole pote pou mwen an. Ouf, m pa santi tèt la ap fè m mal jan l t ap fè m mal oparavan an non. Gad on zanmi m gen, gad on zanmi Bondye fè m kado mesye. Li pote ti ji. E ji an tèlman bon, ji a byen glase. M byen desann anpe chalè la. An pasan, m pa konprann Doley menm menm non. Ah! Poutèt m pa rele l pou m di l m gon tèt fè m gen tèt fè mal, m pa santi m byen, men ti gason an soti pou l dechire m poutèt m pa rele l m di l m malad. Ah! Hee, m tèlman sezi. Tèt chaje. Ah! Hee! Genlè si Doley te jwenn menm pou l bat mwen poutèt, genlè si Doley te jwenn pou l bat mwen, li genlè t ap bat mwen poutèt m pa t rele l pou m di l m pa t santi m byen depi m maten. M ta swete l rete konsa, epi m ap swiv tou pou m wè kòman bagay yo prale. Chaje. M pa tande Fanou non. Kòm m gentan fin fè tout sa m gen pou m fè, ban m rele l. Pou m konn kòman l ye kounya. Ah, telefòn nan sone non. Alo? Ah, mèsi Dye. Bonswa Fanou. Oh, bonswa. Kòman ou ye? Mwen anfòm wi, e pou ou? Kòman w santi kò a kounya? M ap fè mye wi ke jan m te ye a. Ok, m vrèman renmen sa. Ou gentan manje deja? Wi, mwen fè sa, menm si e pa anpil. E ou menm, ou gentan manje? Wi, m gentan fè sa. Ou konprann? Apre sa, sa w ap fè la? Ah, m pa fè anyen serye non. E chita m chita nan lakou a wi, m ap pran yon ti van. Ah, pou byen di w, m te gen yon ti jaden piman m t ap wouze la, paske l te sèch anpil, m te lage yon ti dlo ladan li, apre sa, m vin konn, m vin rele w pou m konn kijan w ye, paske w konnen ou enpòtan anpil. On zanmi pou lavi, ou konprann? On zanmi pou lavi, ou p ap janm pa enpòtan nan zye m. Ok. Menm, m gen lenpresyon, menm si m ta gen fanm nan kay, w ap toujou ret on priyorite, wi. W ap fè m ri. Non, e pa ri m ap fè w ri, ok, e verite. An bon, ok, pa gen pwoblèm. Pita m ap pote yon bagay pou ou, ok? Ebyen ok, m ap tann ou. Ya. Pa gen pwoblèm. Dakò. Bye. Mèsi Bondye paske li anfòm, l ap fè mye kounya. Paske kè m te gentan ap sote, m te gentan pa anfòm. Paske m pa vle wè li menm k ap soufri, m pa konn sa k pase. Men depi l gon pwoblèm m santi m mal alèz. Mèsi Bondye. Jan m wè Doley ap trete m, pou jan m wè Doley ap pran swen m, m di m ta gen santiman pou Doley.